silvouplè? L ap dòmi. Ou p ap antre? M ap antre paske m vrèman bezwen misye la wi. Chita non, men l ap dòmi. Ou ka rele misye mwen silvouplè? Antouka m pral eseye pou mwen, men l ap dòmi, m pa vrèman renmen deranje l non. Bon, ou mèt di se Benson ki vin kote l paske m bezwen l enpòtan silvouplè. Wi, ok, dakò. Tann. Mèsi. Cheri? Cheri? Ah, Benson vin kote w bon. Bon, ou wè m kraze telefòn nan. M met telefòn nan la pou m montre w prank lan. Bon, kouman se lè w met pa ta ka mete l yon lòt kote? E prank lan m t ap vin montre w. M t ap vin montre w prank lan epi dòmi te pran w m pa t vle leve w. M te jis kite l la. M jis kite l la. Li pa ouvè? Men li, men li pa louvri. Li pa ouvri la. Li kraze. Se yon mo bon moun k ap vin kote w la. Ay, kiyès sa? On mesye Benson t ap mande de ou, m pa konnen. Ah, Benson, ah, Benson. Mister Benson! Sa k ap fèt la, papa? Eh, ale gwo nèg la rize. Sa k gen la, frè? Ki fè pran m isi a? Bon, monchè, ou konnen, papa. Depi kèk tan nou pa pale. Chita, chita, chita. Sa k pase? Wap chita la, ann alèz. Bon, ou konnen. Ki fè pran m la? Ou konnen kèk tan nou pa wè, m vini fò nou fè yon ti pale, men. Monchè, pa sanm gwo pwoblèm la, wi. Sa k pase? M pa konnen pandan m t ap dòmi anndan la, madanm mwen te met telefòn li sou. M pa konnen, te gon prank li te fè. Epi li te met telefòn nan bò kote m nan pou m te gad prank la aprè. Pandan m ap leve la, telefòn nan tonbe li kraze men. M pa konnen si w gen kèk zanmi w ki konn manyen telefòn. Wi, m gen yon patnè, m sonje m gen yon patnè m ki konn manyen telefòn yo wi, men sèlman misye yon ti jan rakrèk men. Tankou telefòn nan te ka kraze, men pa ti may li, ti bagay li genyen men li t ap mande pil reyal, pil kòb bagay sa yo, ou konprann. E, Linda! Cheri! Kot kèk menm pa sou telefòn nan? M panse prank la ap rete sou kat memwa, menm si l pa kraze, men n ap ka wè sou kat memwa, sa w panse? Ki telefòn? Telefòn ki kraze a, m panse gen kat memwa sou li. M pa menm wè kote m lage menm. Sa m t ap fè avè l? Kòman sa? Yon telefòn apèn kraze la? Li kraze, m jete li. Oh, ou ta jete l? Wi. Ou jete l ki bò? M jete l nan poubèl. Enben, al pran kat memwa ladan l. Poukisa kat memwa ankò? Men paske kat memwa a, n ap ka wè prank la sou li, n ap ka pase lòt bagay sou li. Poukisa w stil baze sou kesyon prank sa a? Tout tan w prank, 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 pa gen lòt bagay ou ka baze sou li ankò? Men cheri, si w te fè yon prank, pa vre, m ka wè prank lan. Ou oblije wè prank la. Enben, prank la poukisa w te fè l? Poukisa w pa fè m konfyans ke l se yon prank tou? Men jiska prezan la m pa di sa, e se ou ki di l pa prank, men mwen m di w, m anvi wè prank lan. Men m santi prank lan domine w. Ah, l pa domine m mache. Prank non, prank lan domine w, vire tounen w prank. M nan dòmi prank, m ap mache prank. Finalman, m fini pa bouke avèk kesyon bagay prank ou bezwen prank ou di. Enben, se pa t prank ou te fè vre. Si m pa ka kwè. Okontrè, se ou ki te kraze telefòn nan. Ou bliye sa? Men wi, jiska prezan m pa gen pwoblèm telefòn nan kraze, men telefòn nan gen kat memwa sou li, m ka wè prank la sou kat memwa. Antouka, m pa menm gen kontwòl ni kat memwa sa ni telefòn sa w pale a la. Sa w di m la a? M pa gen kontwòl li mwen menm. Epi tou, kòman fè se kounye a devan moun la? Kòmsi tout sa w, ou pa ka gon vi prive? Se pa kesyon vi prive. E, Benson vin la. Li gon zanmi, m ap pale avè l, m di l m gon telefòn ki kraze, li di m li gon zanmi ki ka fè sa. Men pandansetan tou, avan telefòn nan ranje, bon m pa konn si l ap menm ka ranje menm, nou ka, m ta byen renmen gad prank lan ansanm ak Benson. Se yon zanmi l ye. Poukisa Benson oblije gad prank lan? Men se yon prank, sa pa sou entènèt la pral mete tout moun ap wè l. L ap tann, si m ap pral lage sou entènèt, l ap tann lè prank lan sou entènèt pou l gade l, lè l sou YouTube pou l gade l. Bon, sa ti gason sa ap fè anndan la? Ou wè chita la, vin chita bò kote w. Bebe? M pale w, vin, vin non, vin chita la. Bon, wè m chita la, ou chita anndan, ou kite m la pou kò w. Ah, tèt fè mal k ap kraze m konsa cheri, ou konnen, yèswa m pa t dòmi. Sa t ap fè w pa t dòmi yèswa la? Ah, men non. Enjoy mwen, m t ap koute ti mizik. Oh, ou t ap enjoy, ou t ap koute ti mizik? Ah, wi. Ou genlè t ap fè lòt bagay? Non. Enposib. Ou konnen m p ap fè lòt bagay cheri. Yon sèl bagay m ta fè, sèl avè w sa. Ah, ok. An palan de sa cheri, m gon zanmi m te gen randevou avè l, li te di l ap vin lakay mwen jodi an, men li te di l ap rele m, men m wè l poko rele m, m ap tann apèl li. Ki tip de zanmi li ye la cheri? Yon zanmi m cheri, yon zanmi, bon, yon zanmi fi, e pa zanmi gason, yon zanmi fi, lè fini. Oh, eskize m, eskize m. Ya, li pa move timoun, li pa move timoun. Nou jis byen epi li di m. Non, bon konnen fi, fi pa gen pwoblèm. Mwen depi e konnen m pa nan rans avèk gason, avèk fanm. Ou pa nan rans ak gason. Wi. Sa vle di? M pa janm pa bay madanm mwen zanmi gason. Ok, ok, c'est fini. Ok, chérie. Bon, ou konnen m renmen w anpil. E ton jalou. Ah, bon, bon. Pa gen nèg ki pa jalou pou fanm li. Depi l renmen madanm li, li pa jalou. M nan yon bèl fanm konsa. Epi tou, m pa konprann ou. Ou pran yon lòt parèy ou vin met chita la. Talè, ban m di w yon bagay. Isi a kiyès ki gason kay la? Ou menm oubyen mwen menm? Peu importe. Si w wè si se mwen gason an, m vle jwenn kèk mwen kounya la. Touswit. Ah. Mwen te mesye kounye a w gason nan kay pou e fanm ki soti pou kòmande w. An palan de sa, m pa janm wè w gon zanmi kòmsi ki vin la. M pa janm wè w pale a moun. Sa k pase menm? Ou pa konn pale a moun, menm jan ou jalou a. Apèl, genlè se zanmi m nan ki rele m. Zanmi m t ap pale de li a wi cheri. Alo? Oh ma chérie, kòman w ye? M lakay mwen. Ou lakay ou? Ya, m lakay mwen wi cheri. Ebyen ok, m ap vin lakay ou, m bezwen w pitit, ou konnen fò nou pale. Oh, m ap tann ou pitit, ou konnen nou gen bagay pou nou pale vrèman, m ap tann ou, fè vit, m lakay mwen. Ebyen ok, tchaw. E pou konn sa k pase m kite w la pou degoutan. M kite w la pou tout bagay. Talè, talè, talè. Olye w ban m kat memwa prefere, ou pral kote w prale kounye a? Wi, m kite w la pou degoutan. Lè w sispann a bagay kat memwa, bagay prank sa, m ap tounen nan jou pa w la. M kite w la pou de twa jou annatandan w ka al wè merde. Oh oh. E m pral la. M pa konn vini. Mimina! Oh, madanm! Sa k gen la? Kòman w ye? Anfòm, ou bèl wi manman. Ah, ou konnen. N ap met fresh. Se sa l ye wi. Bon, Laura, sa se mari m, Keke. Keke, sa se Laura. Se zanmi m nan m t ap pale w de li a. Anchante, Keke. Anchante, Laura. Ou ka chita wi. Kisa w bwè? W ap bwè diven, chanpay? Ban m al pran yon vè pou ou. W ap bwè, w ap pran sa w ap bwè an, paske m pa konn sa w ap bwè. Sa l ye menm pitit? Ou konnen. Oh, sa gen, m wè w jan strese. Non, m pa strese non cheri, kòman bagay yo? Kòman bagay yo ye menm? Sa k pase? Anfòm. Depi dènyèman nou te kwaze, m konnen ou gen zen pou mwen. M gen zen pou ou, pitit mwen. Li a se fi a fi. Ou bare tou. N a wè talè bebe. Dakò cheri, m ba w konnen m ka tcheke yon zanmi. Wi, banm chita isi pito, pou nou ka kale kò paske nou pa vle moun tande sa n ap di. Ann chita pou nou pale pawòl yo. Ou konnen m t ap pale w de ti manman m nan. E Linda. Wi, Linda. Kounye a la pitit mwen, sa m gen pou m fè la? Fò m rankontre a nèg la. Gentan rankontre menm deja? Non, nou poko rankontre. Nou pran san w. Nou poko rankontre cheri. M di w konsa fò m ta rankontre a nèg la pou m konnen bagay sa. Sa w ap fè, sa w ap fè. Ki kote ou vle al ansanm avè l? W ap envite l yon kote pou mennen l sòti oubyen? Bon, m te jis vle wè sa wi, men ou konnen. Li poko konn mouvman an, se mwen k renmen l. Ebyen cheri, kisa? On gran la nou ye, ou renmen nèg la? M kwè l ap renmen m wi. Ma chère, ban m di w. Bon menm lè w pa gen kòb, bon m prè. Ou konnen zanmi mwen ye, m pa ka kite w blanch. M konn sa. Menm lè w pa gen kòb. Epi ou konnen m pa gen kòb nan men nèg la. M ap jere w. Ou p ap soti blanch monchè. M ap soti a misye epi m ap envite l yon kote kèlkonk, m pa konnen si e manje nou pral manje oubyen nou pral bwè ti krèm nou. M pa bezwen la? Sa ou ka la, ou ka la. Ou ka la avèk nou, bagay sa yo, paske. Non, si m la nèg la ka timid, nan yon sans. Non, m ap esplike l tout bagay, ou konprann sa m di w la, depi l aksepte soti avèk mwen, epi m ap esplike l tout bagay, W ap avwe ke ou renmen l? Waw, m pa kache di w. Oh, men ou gen kran! M renmen l dirèk. Ou gen kran wi, sa vle di w ap avwe nèg la renmen l. Anmède m, plede. On kesyon prank, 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 prank. Kounya, kote w pral la? Kote w prale? Kote w prale? Mesye, genlè manzè ale tout bon vre mesye. Wi, gade. Kalo, genlè fi ale tout bon vre. Fi ale tout bon vre menn. E kounya fi a, mon pwen kounya la, ou pa pale avè l, li nève l ale, kounya la sa m pral fè, m pa konn kote l ale, m pa konn kote l ale, m pa konn si m rele. Ok, m konn sa m pral fè. Koupe kamera mwen, m pa gen. Non, e lan pwen. Zewo koumanse l. Bon, m ap pede ri atè a. M pa ri atè a non. Mezanmi m pa ka sispann panse a nèg la non. Fò m fè yon jan kanmenm pou m pran nèg sa nan men Linda paske yon bon gason pa soufri. Bon gason pa soufri non. Linda. Alo. An Linda. Kòman w ye? Anfòm. M lakay mwen wi. An wap vin lakay mwen ebyen map tann ou. M lakay la la wi, m chita sou kabann nan la yon ti dòmi mwen k vle pran m la m pral lage kò m pou m dòmi. Men ou konnen kay pou ou mèt antre wi baryè a ouvri ou mèt antre cheri map tann ou kòkòt dakò. Ebyen ok. Mesye, mesye, mesye. Wi, mesye. Ou pa wè ti dam sa w pa wè sou wout pou mwen, silvouplè? Mwen ta di bonjou, mesye. Ah, eskize, tèt la pa bon. Bonjou. Bonjou, mesye. Bonswa, bonswa. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Bonswa. Ti dam sa, pandan w sou wout la, ou pa wè l mwen? Non, mesye, m pa wè l. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Oh, sè m, kòman w ye la? Kòman w ye la, madanm? An fi, mwen la wi, pitit. Sa poutan m vin la, ou pa prèske pa tande m? Gen menm mwen m pa tande w vre wi. Nou pa sonje dènyèman lè la pa la, lè m t ap eksplike w di mesye a pa t ka bay tou sa yo. Ou wè m te gen yon zanmi m ki te vin lakay la. E kwè mari m tou vin bare m avèk mesye a. Kisa? Jan w tande a sè. Nèg la vin ba w anndan kay la kanmenm? Oh oh! Malgre nèg la bare m mwen menm m ap defann mwen, mwen di s on prank. Men fout. Pandan m di s on prank, m konnen nèg la kanpe pou m moutre l prank lan. Malgre m fè espre m kraze telefòn nan, konnen m te gen 2, m kraze telefòn nan. Oh, nèg la la pi rèd, nèg la di bon telefòn nan te gen kat memwa, fòk ke m ta moutre, fò m ta ba l kat memwa pou l wè prank la ladan l. Ou pran nan cho wi Linda. Si m pran nan cho sè m, okontrè nèg sa tèlman banm pwoblèm nan kay la, nèg la banm pwoblèm maten, nèg la banm pwoblèm midi, li banm pwoblèm. Pwoblèm sou pwoblèm. Oh oh, okontrè se kite m oblije kite kay la la pou m ba l on ti tan an atandan ke l bliye prank lan, epi pou m vin la pou banm fè 2 jou lakay ou a. Ah Linda, m pa kache di w, m renmen wè moun se vre. M ka pran w pou jodi a, pa aza pou demen si Dye ve. Paske bagay madanm a mouche moun pa antre ladan l. An e konsa, jan m te gen espwa la m te panse w t ap ban m fè kèlke jou. Non cheri, bagay madanm a mouche moun pa antre ladan l men sof ke m p ap kite dyab manje w ka dòmi kay pou ou, men pou yon lòt jou non, non. Antouka, kòm Ou konnen m pa gen ti pwoblèm sa, m ka jere sa. W ap ban m fè jou a epi m a chache kay epi pou m anfème. Mwen menm m pa gen pwoblèm avè w. Mesye, mesye! a, pa vre? Monchè, m t ale, men. Lè m ale, m ale ba yo, ba yo konplike. Ba yo konplike. Paske lè m rive a, m frape pòt la, men se madanm misye ki reponn. Lè m rive epi madanm misye, men ou konnen, m te di w sa, m parèt sa kòmsi m pa konn anyen. Epi lè m ale, epi yo ouvè pòt la mwen, epi misye ap dòmi, epi dam nan tande m, epi m chita. M fè ti pale a dam nan, epi dam nan rele misye mwen. Men, gen yon afè prank k ap pale. Kounye a la, madanm nan menm gen ki mete telefòn nan bò kote misye t ap dòmi an, epi telefòn nan menm tonbe, li kraze. Kounye a la, men, gen nèg la menm bezwen konnen sa k ap pase. Kounye a la, li di kòm telefòn nan kraze, kounye a la, li di ba l kat memwa pou l mete sou yon lòt telefòn pou l ka konnen sa k ap pase a. Kounye a, fi a menm, ou konnen fi, e pa ti bagay li pran l fè yon pakèt bagay. Fi a ekspoze, fi a di paske w pa fè m konfyans, se poutèt sa w ap mande m tout detay sa yo, bagay, pawòl anpil, epi fi a menm pran machin li, frè m. Manzè ale? Fi a kite kay la. Kat memwa a, nan men misye li ye oubyen nan men manzè? Monchè, m pa konn tèlman twòp detay. M pa swete misye jwenn kat memwa a. Pandan moman sa a, m poko konn detay, m ap konn tout detay yo wi, m poko konnen tout detay yo, ou konprann? Men, e pandan misye pran machin li l ale, manzè pran machin li l ale, m di misye, manzè pran machin li l ale, kounye a la m panse kanmenm l ap rele w paske li gen kontak ou. Tann li, si l pa rele w deja, konnen l ap rele w. Paske. Fò m rele l pou m konnen men kote l ale. Kòm ou gen kontak li. Eseye pou wè paske bagay la konplike. Men ok men. Kòm m ap mennen demach la pou ou toujou, m ap konnen kòman tout bagay ye. Konprann? Fò toujou tcheke pase a menm pou konnen sa k tonbe, sa k nan tèt li. M anvi konnen sa k nan tèt li. Bagay konplike baz. Bagay konplike. Men ale non. Ay m pral soti la tou, bay m bon bagay regle la, m pral soti la menm. E sa m di w la menm, bagay konplike baz. Eseye rele manzè konn kote manzè ye tou, baz sa ka rive. Ou pa janm konnen, fò w konn sa k pase. M ap fè sa. Bonswa mesye. Bonswa. Pou nou sot la, ou pa dwe sot pale zam mwen? Non, m pa wè. Ok, mèsi. Antouka, kòm ou di m ou p ap ka kite m fè anpil jou lakay ou a, se kay m pral anfème, m ap oblije rele yon zanmi m pou m mande l ke si pa gen kèk kay bò kote l la pou anfème. Wi, pito fè sa, paske mwen, sejou mwen m di w la, m p ap ka resevwa w pou anpil tan, paske bagay madanm a mouche m pa rantre ladan l. Ok. Alo, kòman w ye la sè m? Han, m anfòm, m pa pli mal non. Ban m di w, sa w konnen m rele w la pou m di w pitit, m cho la, m nan nesesite yon kay pou m afème. M pa konnen èske w pa sispèk kèk kote ki gen kèk kay yo make afème ladan l? Sa w panse? Ou ta fè m jwenn li? An. Ebyen oke. Antouka m apral gade paske gon zanmi m la m al mande pou m fè de twa jou lakay li. Li di m se yon grenn jou l ap ka ban mwen. Fòk ke m ta chèche kay la pi vit ke posib. Ebyen oke sè m, pa gen pwoblèm non, n ap pale pita. Babay. Kounye a m pral tcheke kay la. Ebyen oke. Pa gen pwoblèm non la. Pou wè sa w ka fè, se jan m te di w la. Dakò? Antouka. M ap vini, ou konnen kay la m ap tcheke e la m ap dòmi aswè a. Ebyen oke, pa gen pwoblèm kòkòt. Dakò sè m. Oke.